n ap pran kredi a non, mezanmi. N ap pran ti kredi sa. Sa se pou nou li ye. Ok, kite m salye la, Annie Alette. Annie Alette, bèl fanm tou, wi. Bèl fanm ki, se yon ekip bèl fanm ke nou gen nan milye mizikal ayisyen an. M panse ke, ok, avan mwen pran Annie Alette, kite m fè yon ti pale de kanaval. Ok. Vwala. Mwen te di ke nou te ka wè nan diferan emisyon m yo, mwen pa janm tounen yon mereng kanavalèsk nan show a. Se pa pou san rezon. Se paske lè m gade sa k ap pase anndan peyi an, peyi Dayiti, nan kèlkeswa vil ou ankò kèlkeswa depatman ki gen nan peyi an, nou poko prè pou kesyon kanaval. Pa bliye ke Pòtoprens se la kapital ekonomik Dayiti, tou menm nou ka di New York se la kapital ekonomik dèzetazini. Si toutfwa New York pran frap, se kòmsi se tout Etazini ki pran frap la. Se de menm pou Ayiti tou, ou ka konstate ke sa k ap pase an Ayiti, yon pakèt moun ap kouri kite vil lan, yon pakèt moun ki te gen de biznis nan vil lan ap rantre lakay yo nan de vil de pwovens. Ebyen sa li vin fè yon enpak non sèlman sou moun yo k ap kouri kite peyi an, men l fè yon enpak majè sou ekonomi peyi an. Sètadi, Pòtoprens ki kapital ekonomik peyi an, li gen tout pwoblèm sa a, sètadi peyi an li menm, li konplètman nan yon kriz ekonomik. Ok? M panse ke fòk nou konprann sa. Si peyi a nan pwoblèm ensekirite, sekirite piblik lan se li menm ki an priyorite pèp ayisyen, èske kounya nou ka kite pèp sa nan sa l ye la pou n al nan kesyon kanaval? Lè m te wè nòt la, e Patrick Delatour ki se minis kilti, m wè misye te sòti nòt sa, mwen te ri e m te di èske nèg yo gen de konseye, èske nèg yo gen bon pwa alatèt, paske sa k ap pase nan peyi Dayiti la, li pa pwobab, moman an pa pwobab pou kesyon kanaval. Paske yon pèp pa ka nan pwoblèm, moun ap mouri, gade sa k pase la, de krim odye k ap fèt nan peyi an, epi jodi an pou moun yo pral danse kanaval. Mwen menm mwen te deplore sa, e m te di ke dezòmè m p ap janm pase mereng kanaval nan show sa, paske moman an pa pwopis pou kesyon kanaval. Ebyen, mwen te di l e m kanpe dèyè l, m te asime responsablite mwen. Ebyen, la preuve en est bien grande. E yè, mwen pral swiv premye minis lan ki se Alix Didier, kote li pral sòti yon nòt, kote li pral pibliye l dans le journal Le Moniteur, kote ke nèg yo pral di annulation du carnaval national ki te deja anonse pou fèt 2, 3, 4, 2, 3, 4 nan Fort Liberté. Mwen vrèman aksepte, men m pral di yon lòt bagay ankò. Wi, se l'annulation du carnaval national ki te deja previ pou fèt 2, 3, 4 mas nan Fort Liberté, kounye a la. E sòm kòb ki ta pral debloke pou kesyon kanaval la, kisa n pral fè avè l? C'est l'interrogation en ce qui concerne des millions ki ta pral debloke pou le carnaval national à Fort Liberté. M ap tounen repoze kesyon ankò, kisa nou pral fè avèk milyon sa?